M ap salye tout moun, m ap salye Jefwa, m ap salye la fami Abel, la fami Duchesne, Vilméis, Alès, Vèdye. Èske ou konprann? M ap salye tout pèp ayisyen k ap gade m, tout moun Plezans. Sa se pase yè, kounye a e moman verite a k rive. M pa t vin avè savon. Kòm se peyizan m ye, kòm nèg yo di ke se nèg Lanjòj, nèg Klèvil, nèg Pelay, anben nèg Pelay pa bliye pote savon. Si m te vin a savon, m t ap pase savon wi. Men gèlè pou yon rezon ou yon lòt, yo pa t vle m vin avè savon. Anben sa nou fè, n antre nan demanbre. Se moman de verite a. Oh! M ap tonbe, meli, meli, meli. Oh, dlo glase! Nou oblije, nou pa jwenn savon. Sa e moman verite a. Meli. Nou vin pran enèji. Nou vin pran enèji. Meli. Nou pa pote savon, sa se fèy bradou. Pou moun ki pa konnen. Defwa. Wi. Sa se fèy bradou. Medikaman. Sa se medikaman. Ou konprann, pa antre nan gwo dlo. Ou konprann? Nou chaje, nou chaje. Sa yo se gratis yo ye. Se pa peye nou peye pou yo. Èske ou konprann? Men moman de verite a. Meli, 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 meli. Meli. Meli, sa se fèy bradou. Pou nèg ki pa konnen, sa se fèy bradou. Meli. N ap koupi figi nou avè fèy bradou. Nou pa gen savon. Nou pa gen savon. Pou moun ki pa konnen, nou pa gen kòb pou n achte savon. Èske w konprann? Sa yo natirèl. Sa yo nou pa peye pou yo. Men yo, men yo, men yo. Ou ka glise la. Ou mèt chita w ap glise, veye w. Ya. Oh! Ayayay! Dlo a glase. Pou moun ki pa konnen, sa se basen kiyè, moutre yo basen chodyè, basen sèkèy. Ayayay! Nèg Plezans k ap gade yo, nou pa jwenn savon, nou pran fèy. Ban nou fwote figi nou avèk fèy, men fèy, men fèy, men bon fèy, men bon feyay. Wi, feyay ou te di a, bon makaya. Bon makaya. Ale nan bwa, pran fèy, veye yo pou loksidan pa djoke yo, men yo, men yo, men yo. Loksidan djoke nou. Lèzetazini Damerik ap djoke nou. Konprann? Yo fèmen peyi nou, yo djoke nou. Li t ap lage nou nan chicken sèlman, bay fozin sèlman ki pou ban nou kansè, ban nou sik, ban nou tansyon. Enben kounye a la nou menm nou retounen a la sous, nou retounen nan demanbre nou. Nou retounen nan demanbre. Oh! Ayayay! Men bon dlo, men bon dlo, men bon dlo, men bon dlo. Men bon dlo. Ayayay, dlo a glase. Lè w fin benyen avèk dlo sa a, ou pran enèji tout bon. Men bon enèji, men bon bagay. Wouy! Wouy! Ayayay! Men bon dlo, men bon dlo, men bon dlo. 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 Ayayay, men bon dlo. Wouy! Wouy! Bon dlo! Bon dlo! Men bon dlo, men bon dlo, men bon dlo. Sa se kiyè. Bon, Majistra, m gon kesyon m ap poze w wi. Wi, ou mèt ale. Bon, tankou nan pandan nou nan demanbre a la, kòman ou konprann sa k rive Moyiz la, kòm se, lè m di Moyiz Abèl, Moyiz Janchal? Bon, Moyiz Janchal, gen de lè m pa vle pale, men youn nan bagay m konnen an pasan, sè ke lè yo di misye nan dwòg, e se pa vre. Foto yo ap plede pibliye ke misye nan dwòg la, misye se nimewo 2 pati Maduro a ke misye ye. Moyiz Janchal pa nan dwòg. Èske w konprann? Kòm misye gen pwoblèm avè loksidan, misye gen pwoblèm avèk Lamerik, èske w konprann ke yo ba misye yon kou politik? Yo ba misye yon move kou politik. E ke mwen menm pa t swete, byen ke mwen menm toujou refize fè kòmantè sou Moyiz Janchal de pa rapò oubyen de pa relasyon ke m gen avèk misye. Èske w konprann? Menm lè relasyon, m pa gen relasyon politik avèk misye. Menm zanmitay m pa prèske m gen, men si m bezwen l m rele l, m ap jwenn li, si l bezwen m rele l, l ap jwenn mwen. Men ke se nou kondane sa k fèt la. Èske w konprann jan yo te pran misye a, kòmsi m ta di w fèmen nèg la nan prizon, bagay sa yo, sa yo pa t bezwen tout sa, men kòm se lakay nèg la w ye, Amerika kòmsi se yon peyi, se konsa nèg yo ye, bay gwo ponyèt. Ou konprann, se sa m ka di an pasan. Konprann? Antouka. Enben, mèsi, m remèsye w, paske se nan demanbre. Mwen remèsye w, Jefra, m nan demanbre. E demanbre sa pa gen anyen a vwa avèk politik. Ok. Se bagay natirèl n ap fè la, se bagay familyal, se bagay zantray. Ok. Ke n ap regle la, èske w konprann? Ok. Nou vin genyen, nou abitasyon nou, men abitasyon nou la, konprann, se la kòmsi nou keyi mango, nou fin manje mango, nou vin benyen la. Nou fin manje kann, nou vin benyen la. Nou fin manje zoranj, nou ka viv a leta natirèl, pa gen anyen ki egare nou Miami. Moun Miami pa ka egare nou. Men bon dlo, gade, men bon dlo, men bon dlo, si w pa vle bwè l, men li. Men bon dlo. Men bon dlo. Men bon dlo. Sa se bon dlo. Aw! Hey! Dlo a glase! Men dlo m konn ap pale nou an. Nèg Plezans konnen sa. Tout nèg Plezans konnen la se dlo glase. Kounye a la, m gen enpresyon, poko 10 è defwa. Non. M gen enpresyon nan 9 è edmi pral nan 10 è, sa vle di dlo a solèy poko pase tout. Men Plezans gon reyalite. Tankou yè swa, m pral dòmi, bon fredi. M leve maten an, bon fredi. Sa vle di ke menm lè w wè gon solèy lajounen, dlo a ta fè yon ti cho, kan w rive vè zòn 5, 6 è, li retounen frèt pi rèd ankò. Frèt pi rèd. Toutalè lè w pral wè bwouya, e konsa Plezans ye pou nèg ki konnen. Antouka, m salye nèg Plezans yo ankò, tout nèg Pelay, m salye nou, tout nèg seksyon kominal yo, m salye nou. Se te yon pakèt plezi pou m te pataje videyo sa a avèk lemonn antye, avèk tout moun, tout Ayisyen k ap gade m toupatou, pou m moutre nou nou gen de richès natirèl. Èske w konprann? Sa pa gen cho, pa gen frèt, li pa gen kouran ladan. Li pa gen yon kouran k ap chofe l. Men natirèl an nou an, men li, men poukisa yo pa vle nou viv la la, men li. Ayiti gen yon seri de richès natirèl. Blan yo ta renmen vin benyen la a. Menm jan avè m. Blan yo ta renmen gen yon je dlo konsa. Yo genyen l wi. Yo genyen l atifisyèl, yo pa gen natirèl. Nou menm nou gen le naturel. E m ta renmen, mesaj m ta renmen lanse, ann devlope le naturel. Ann fè devlopman anviwònman. Ann fè devlopman forestye. Ann, kòmsi m ta di w, ann plante pyebwa. Ann tounen nan zantray, ann tounen nan demanbre. Se mesaj sa m t ap lanse. Antouka, moun yo m salye nou, a la pwochèn. Ok, mèsi.